Wi, m konprann ou. Lè yon fanm di w li p ap ka renmen avè w, sa choke w. Men fòk ou konnen tou, lè w ap mande yon fanm renmen, fòk ou konnen e si l vle l renmen avè w. Si l vle, li dakò. Si l pa vle tou, li pa dakò. Men ou menm, ou gentan konn kisa w ap chache. Ou menm ki dwe pèsevere nan sa w ap fè a. Alò nan videyo sa m pral ba w SMS pou konvenk yon fanm ke w ap kotize, ok. Yon fanm ke w ap met may sou li, w ap mande l renmen, yo, men kòman pou ale si l pa vle renmen avè w. Ekri l sa konsa Alpha. B, chak lè m di w mwen renmen w, ou refize m. Men sa pa ka anpeche m renmen w. Paske mwen vin konnen lè w refize m se dwa w, se devwa w. Mwen menm, pou m renmen w se sèl misyon ke lanati ban m. M ap toujou renmen w baby. Yo, wè la, w ale yon fason trè orijinal. Menm ke fanm nan l ap refize w, men ou pa demoutre l tou jan l ap refize w lan, ou pa demoutre l ke ou fache, men ou jis demoutre l ke ou fokis nan tèt ou. Sa se youn nan bagay fanm renmen, lè yon gason fokis nan tèt li. Ok, yon lòt ankò Alpha. Cheri, menm ke tout bagay sou latè gen yon kòmansman, yon fen, men mwen vle w konnen ke lanmou m pou ou ilimite dè de sans. Tanpri bbe, bay lanmou m gen pou ou an chans pou l pwolonje, paske mwen renmen w tankou kè m bbe. Yo, èske nou wè jan m pale a la, m trè orijinal nan sa m ap di an? An wi, mwen orijinal. M garanti w, alèd de SMS sa, yo, fanm nan ap kòmanse panse pou ou wi. L ap di, ah, petèt ban m eseye avèk ti gason sa, m renmen jan l pale, m renmen langaj li, tou sa, ok. Men yon lòt ankò Alpha. E, reyèlman, mwen vle konnen èske jan m renmen w lan, èske gen yon lòt moun ankò ke m ap renmen konsa? Paske mwen santi m renmen w nan dènye nivo a. Antouka bbe, se ou l ye. Si t ap gen yon lòt, se ou li t ap ye. Ankò pi rèd mon amour. Mwen renmen w, ban m pèmisyon pou m fonde yon vrè lanmou avè w. Waw! Malgre fanm nan l ap di w l pap ka renmen avè w, men ou jis demontre l e ou fokis nan tèt ou. Ankò yon fwa, ou fokis nan tèt ou, ou montre l ke w ap bon sou li. Yo, se nan konsa gen anpil gason ki konvenk fanm wi. Fanm nan konn tankou li konn renmen w wi, men li konn chwazi fè w soufri pou l wè èske w ap bay vag. Sa vle di si w bay vag, sèke w pa t renmen l vre. E si w ap pèsevere, sèke w renmen l. Gen anpil fanm ki toujou pran gason yo sou plan sa. Ok, ou menm m pa ta vle w pase nan plan sa. Dakò zanmi m? Bon, m pap bay tout videyo a sou TikTok non. E rès videyo a m ap vini avèk. Mwen gen pou m rekòd li pou nou, men sou YouTube m ap lage rès videyo a, ok? M ap rekòd li, m ap lage rès videyo a sou YouTube. Sa vle di ou menm ki sou YouTube, ou menm ki sou TikTok, pase jwenn mwen sou YouTube, paske m pa vle lage rès videyo a sou TikTok pou fanm yo pa wè l. Alò ou menm, devwa pa w se pase jwenn mwen sou YouTube, sou non sa ki se ADS Julien. Se la w ap jwenn tout videyo ke m pral lage. E la tou, m lage videyo chak jou. Ok, chak jou m lage videyo sou YouTube. Sa vle di, li evidan pou abone avèk chanèl ADS Julien sou YouTube.